Ouvri pou yo, ouvri pou yo. Ouvri pou yo, silvouplè. Ouvri kote pè a. Pale a pèp la depi. Pale a pèp la depi. Pale a pèp la. Sa k pase? Kòman dosye a ye? Lajistis, jij yo pwononse mo di dwa. Ouvri pou mèt la, silvouplè. Mesye dam, kite koulwa pou li. Mesye, nou te ede m la, ede m toujou. Sa va tande, m ap pale avè w. Ok. Yo pral yon kote sou kote a. DP, DP, avanse pou jounal se pase. Sony, ret kote w ye a. Ok, lese espas sa la pou nou, silvouplè. Pa posiblite. Non. Senatè, kòman sa fini? Mwen panse ke jodi a, m ap di yon ti mo sou sa. M ap di ke jodi a, justice a été rendue. Paske sa fè 2 zan ke gen de moun ki arete, ki se de prizonye politik, ke se jodi a 3 onorab jij de la cour d'appel, premyèman, enfime, li enfime desizyon ki te rann nan tribinal premyè enstans lan. Dayè, jij la pa t gen dwa akite sou li, se yon bagay ki te pase nan jiridiksyon Jakmèl, se jij Jakmèl ki pou te fèt, li enfime l e li akòde men leve a 6 mesye yo ki te nan prizon de fason mwen te ka di enjis, ki se de prizonye politik, e ke jodi a, mwen kwè ke le bon dwa a ete randi e ke mesye yo, jisteman, yo ba yo men leve a, e ke dosye a gen pou l fè le swivi nesesè. Mwen kwè ke se jis yon kesyon administratif de grefye a pou transmèt nan tribinal premyè enstans e ke pou mesye yo, yo rive, yo lage, paske nou menm ki te nan lari avèk mesye yo, nou te di se liberasyon prizonye politik, nou te di se sekirite, se pwosè, e se sa k te enpòtan pou nou, ke moun ki ale, ale, men nou te kontinye batay, e jodi a mwen panse ke se yon bon pa, ke jodi a, jij yo, yo rann desizyon sa. Jodi a, nou te toujou di l, la défaite du droit est toujours provisoire. La défaite du droit est toujours provisoire. Anel Belizaire tout lòt mesye yo pral jwenn fanmi yo. 2 zan ap soufri, 2 zan ap pase mizè, kòmandan. Fò pèp la tande sa k ap pase. Men 2 zan nou fè ap pase mizè. 2 zan ap soufri, 2 zan ap pase mizè. Jodi a, jij kou dapèl yo rann yon gwo, gwo, gwo arè, kote ke tout sa k te relve de konpetans tribinal premye enstans lan, kote yo vrèman yo anile arè sa, men kòm nou konnen ke mesye yo se Jakmèl yo te arete yo, y ap tou rete a la dispozisyon de la jistis, si la jistis Jakmèl ta bezwen yo. Nou di ke la défaite du droit est toujours provisoire, Mèt Caleb te di l, jodi a, Anel te pran desizyon, l te chwazi m kòm avoka l avèk 3 lòt konfrè, m panse ke pèp la wè poukisa, e batay la. M ap pran devan Richard, m pa gen inifòm. Jodi a se sa. Demen si Dye vle l ye, demen si Dye vle l ye, demen si Dye vle l ye. Demen prizon sivil Pòtoprens. Demen si Dye vle, wi. Ok. Mesye. Non, non, ale, ale. Jounen jodi a, nou kontan liberasyon mesye yo. Mwen, m se zanmi tout mon konpè Kinik, m se zanmi Anel e pitit mwen yo tout ye. M byen kontan sa k fèt la, nou di lajistis menm lè yo kowonpi mèsi pou travay yo. Paske jij nan kou dapèl yo fè yon bon travay jodi a. Ki t ap fè yon seri de bagay pou l pa t fèt, e nou di Ariel tou mèsi anpil. Viv la libète! nèt, nèt! Aprè, jodi a fè mesye 2 zan depi yo nan prizon, epi kè nou kontan paske desizyon an sòti an favè mesye yo. N ap di jij yo mèsi, n ap di tout moun ki te akonpanye nou pandan 2 zan sa, n ap di yo yon gran mèsi. Aprè prizon, aprè mizè, tribilasyon, kalamite nou pase, kote ki gon bebe 2 zan, li poko janm ka wè l, e se yon glwa li ye pou nou. Kòman w te viv moman sa? Kòman w te viv li? Pandan 2 zan deyò a. Oh, kalamite, mizè, soufrans, moute desann, li te vrèman grav. Eksplike nou kòman sansasyon te ye pou ou pandan mesye yo te anndan. Oh, kè m te sou mil kèt, paske mwen pa tann yon desizyon. Chak yo bat bravo a, epi kè m palpite. Kanmenm, demen si Dye ve, m ap tann mari m. Merci beaucoup. Dakò. E nou remèsye yo dèske yo reponn a envitasyon sa a ke nou fè pou konferans de près sa a. Nou toujou, de fason ebdomadè oubyen chak 15 jou, pale sou kesyon sekirite a. Semèn dènyè nou pa t pale sou li piske nou pa t prezan. Nou te gen plizyè konferans ke nou t al bay Senmak, Okap sou kesyon sekirite a e Gonayiv nou te gen popilasyon ki te akonpanye nou sou kesyon sa a piske nou remake ke ebyen sitiyasyon an toujou menm jan e se pa sitiyasyon sèlman sekirite, sitiyasyon de gouvènans, sitiyasyon de mizè la li toujou menm jan donk popilasyon an te pran lari pou te akonpanye e mande jisteman aplikasyon plan sekirite a. E jodi a jisteman nou pral pale de sekirite pa rapò a 2 bagay enpòtan. Premyèman nou te wè nouvo chèf polis la e nou te remèt li plan an e nou te ekri premye minis la ki li menm reponn nou nan yon lèt responsiv ki reponn nou sou kesyon plan sekirite a. Se de sa nou pral pale e de sitiyasyon sekirite a la tou jiska prezan kijan l ye. Anvan ke nou pale de 2 kesyon sa yo, nou te ekri premye minis la 2 lèt. Alò yonn sou kesyon plan sekirite a, men yonn ki te an rapò avèk kesyon dwàn Senmak. Piske yo bloke kesyon dwàn yo, pwovens yo, paske Leta refize fè travay li. Leta refize fè travay li pou l byen fouye konntenè, byen fouye bato, pou l gade sa k gen ladan yo. E Leta deside pito fèmen pò sa yo, olye ke l fè travay yo epi l kite anpil moun nan grangou. Jisteman, kesyon sa yo konsènan sekirite, nou mande Leta mete brigad dwàn, mete brigad BLTS, pou yo fouye bato yo men kite malere yo viv. E yè te gen bato ki rive Senmak moun ak krim, popilasyon an te oblije kanpe pou ke yo te ka fè bato sa yo ebyen yo dedwane. Nou konprann mobilizasyon popilasyon an paske li nan mizè, li nan difikilte e se petèt sa nou di e premye minis la ki pat reponn lèt nou an, ebyen bay otorizasyon sa a pou ke moun yo ka viv, ke pò sa yo ka fonksyone toutan kontwolan kesyon sekirite a, toutan metan brigad yo, men li pa ka toufe moun Senmak, li pa ka toufe moun Gonayiv, li pa ka toufe moun ki nan lòt pò ke Pòdepè, Tigwav, Miragwàn. Donk nan sans sa a, nou kwè ke premye minis la ap konprann jan pèp la te kanpe pou li mande jisteman ebyen ouvè kesyon yo e l ap ka mete sekirite pou ke li bay otorizasyon. Mentnan, an nou gade sou kesyon strikteman sekirite a, kote ke le vandredi 12 novanm, nou te gen yon rankont avèk nouvo direktè jeneral lapolis la. Fò m di nouvo direktè jeneral la, se yon komisè ke nou konnen depi lontan, ki li menm ki te evolye kòm komisè minisipal, prensipal e divizyonè e ke nou te konnen. E nou te rankontre l osijè de plan sekirite a. Deja, li te byen resevwa nou e li te di ke depi septanm, li te ekri m pou l te mande m yon kopi de plan an, paske li konnen ke jisteman se sa pou nou fè. Alò, tout moun ki nan gad la, tout moun ki nan lapolis, tout moun ki aktif, e pa moun k ap pale anlè non, de sekirite. Men moun ki aktif, moun ki te lapolis tankou nou, moun ki te aktif e vrèman nan lame, yo konnen pou yo rezoud pwoblèm sa a, ebyen nou bezwen mete an plas inite sa a ki genyen entelijans, enfiltrasyon e konba. E direktè a te di ke li konprann plan an, men pou le moman fò li gen mwayen, fò li gen mwayen pou l ka mete l an aplikasyon, men l pral fè efò nan sèten domèn. Li pral fè efò nan sèten domèn, tèlke deplwaye nan zòn ki jisteman bandi yo poko rive pou l ka pwoteje yo, e an menm tan efektye sètèn operasyon defiltrasyon. Donk, nou remake ke genyen yon sèten efò k ap fèt, men efò sa a pa ka rive eradike bandi yo, paske fò gen mwayen, fò yo met inite a sou plas pou ke yo rive ladan l. Donk, mwen ankouraje pou ke yo bay mwayen sa yo. Mwayen sa yo pi enpòtan. Olye y ap bay bandi 40 milyon, 60 milyon de goud, yo jis bezwen 60 milyon pou ke yo ka aplike plan sa a, pèmèt gon inite, pèmèt ke kòb entelijans lan, olye nan primati a yo itilize l a lòt bagay, ke yo mete l nan lapolis la, m asire w ke nan lè 3 mwa ke n di yo, n ap arive yon rezilta, sitou gon sètèn volonte. Donk, n ap di chèf polis la fè efò ke l ka fè, men il fo ke Leta a ba l lè mwayen pou l ka eradike sa k gen la a, paske sinon, sa k gen la a, ofirammezi ke l rete, l ap vin depase konplètman lapolis la ki p ap ka fè efò ankò. Dezyèm kesyon ki nou pral pale, se la lettre du Premier ministre. Nou te ekri Premye minis la. Alò, avan ke nou te ekri l, le 7 septanm, nou te rankontre Premye minis la e nou te remèt li plan sekirite a lè nou t ap diskite avè l sou kesyon akò la. E Premye minis la te resevwa l, men pa t gen okenn repons ki te fèt, d'où de anpil dezakò ki te vin genyen, piske pa t gen plan sekirite, pa t gen konsansis nesesè pou peyi a ta ale vè yon lòt oryantasyon. Donk, te gen yon gwo dezakò ant premye minis la e nou menm nan Ayiti an Aksyon, e nou pa t tande, ebyen, bri premye minis la depi lè sa a. Sepandan, nou te vin reyekri l ankò o mwa doktòb pou nou di l e ke nou finalize plan an e ke nou soumèt li e nou panse ke kòm otorite ki la, se li ki pou pwoteje popilasyon an de ensekirite sa a, de kidnaping, de vyòl, de vòl, li oblije pran lè dispozisyon toutotan ke l la pou ke li ka pwoteje popilasyon an. E si le 12 novanm nou te rankontre direktè jeneral la pou ke nou te pale avè l, nou te remèt plan an, ebyen le 15 novanm, jisteman, premye minis la, li ekri nou, men li ekri nou pou ke li di ke li rann kont ke nou atire atansyon n sou degradasyon sekiritè peyi a e ke nou vle mete yo mete sou pye yon plan de sekirite, li remèsye nou de sela e li pase enstriksyon a enstans konsène yo. Mwen panse, jan premye minis la reponn nan, se tankou se yon sitiyasyon nòmal. Se pa yon sitiyasyon nòmal. Chak kou gen Konsèy Siperyè Polis Nasyonal, CSPN, premye minis la di l pase enstriksyon. Men sa enstriksyon sa yo pote? Pa pote gran choz. Nou nan yon sitiyasyon espesyal e il nous faut un plan spécial. E se de sa m ap pale a premye minis la. Se pa senpleman de dire ke nou pase les instructions. Ou pase enstriksyon. Si e pou pase enstriksyon, Jovenel ta rezoud pwoblèm nan deja, depi lontan. Hein? Premye minis la, depi l vini an, li gen anpil enstriksyon ke l ap pase. Donk nou kwè ke premye minis la, jan on lè l te ban m repons lan, li konsidere pou mwen sekirite a tankou yon detay, alò ke sekirite a pa detay. La sécurité est le premier des droits. La sécurité est le premier des droits. E ke jodi a, nou bezwen mobilize resous peyi a pou ke yo ka jere sekirite popilasyon an. Pou ke lè popilasyon an ap pase Matisan, li ka pase san kè sote. lè l pral lavil la, li pa nesesè ke yo konnen y ap vòlè sa k nan men l lan. Lè l pral nan zòn Kwadèboukè, ebyen, se pa jisteman bandi k ap sekirize oubyen k ap pran kòb nan biznis yo. E nenpòt ki kote sou plan teritwa. Premye minis la dwe konprann, se pa bandi yo pou ba yon trèv epi pou l ap distribye gaz, non. Se pa bandi yo pou ba yon trèv pou di, ebyen, m pa konnen desanm ap rive yon peryòd espesyal, non. Se Leta ki dwe aplike yon plan sekirite pou ke popilasyon an li ka sikile a nenpòt kèl moman. A nenpòt kèl moman. Se sa ke nou vle. E sa k ap fèt la kounye a de trèv la, sa vle di nou a la mèsi dè bandi. Si demen jodi a yo di ke yo retire trèv la, epi tout moun nan kouri. Alò ke tout moun ap peye taks. Si yo bezwen yon minimòm de mwayen, jan nou te di l la, anviwon 60 milyon goud pou yo kòmanse enplemante plan an, li enpòtan ke yo bay lapolis li. Si yo bezwen yon minimòm de mwayen pou y achte dè zekipman pou lapolis la, il fo ke yo bay li. Il fo ke nou menm kòm pèp nou pa di ke nou dakò ke yo ba yo trèv, Minis enteryè dakò ke yo ba yo trèv, epi li di ke, bon, nou kontan trèv la, nou pral bay gaz, alò ke, jisteman, se minis enteryè, CISPN, ki pou etabli lòd e ki pou fè gaz sikile san yo pa bezwen trèv bandi. Donk, jodi a, lèt ke premye minis ekri a, li ta sanble gon volonte, men, dan la reyalite, se la menm choz ki se pouswi. E nou menm ki sa n bezwen? Ke yo pran lè dispozisyon a pati d'un plan spesyal, ke yo bay lapolis lè mwayen, e ke yo mete sou pye inite ki pou afwonte sa k gen la yo. Nou rekonèt, jan nou di l, ke direktè jeneral la, li menm, aprè de rankont nou an, gen sèten zefò k ap fèt. Men, nou gade, y a pas les moyens. E la triloji pou reyisi nenpòt kèl operasyon nan lame ou nan lapolis, se un homme, une mission et des moyens. L'homme, c'est la force publique, ke se lame ou lapolis. Pou plizyè rezon, nou apiye sou kesyon lapolis la. Une mission, la mission c'est d'éradiquer les gangs. Pa gen jwe la. La mission c'est pas de négocier. Nan misyon nou genyen an, gen 3 etap. Gen lentelijans, lenfiltrasyon e le konba. Nan entelijans lan, si mesye ki gen zam yo, yo vle, yo ka pale pou yo remèt zam yo. E lè sa a, yo ka reyensere yo. Men si yo pa remèt, Leta pa ka rete ap gade yo pou ke yo kite yo. Il faut aller vers l'infiltration et le combat. Donk, nan sans sa a, mwen panse ke jodi a, le monopole de la force publique li appartenir à l'État et l'État dwe itilize tous les moyens pou sécuriser la population. Donk, nan sans sa a, nou panse ke lèt premye minis la, li se yon repons toutafè evaziv, li pa yon repons ki pou pote sekirite a, e nou ankouraje otorite ki la yo pran dè dispozisyon reyèl pa rapò a sekirite a, di ke si nou pa dakò a plan sa a, ke nou di ki plan ki genyen, nou bay lè mwayen a lapolis pou ke yo mete lòd nan peyi a. Paske tout kote nou pase, ke se swa Okap, Senmak, Gonayiv, e lè popilasyon te pran lari a, popilasyon di yo bezwen sekirite. Yo bezwen sekirite pou ke yo ka fè aktivite yo. Machann k ap desann Keskòf la, li deja plante, l ap vin vann afè l, li pa mande Leta anyen, li mande sekirite. Moun k ap leve bonè a pou l al travay la, li mande sekirite. Moun ki pral nan sid la, li mande sekirite. Moun ki pral Kwadèboukè a, li mande sekirite. Moun k ap soti nan lari a, li mande sekirite. E jodi a, Leta dwe pran tou lè mwayen. E n ap di, jisteman, de bagay pou n fini. Ke kesyon gaz la, nou te pale de kesyon sekirite, men nou te pale tou de Leta a ki te gen pwoblèm nan resevwa gaz la. E nou te di se yon konpayi yo rele West Indies ke yo te bay achte e gaz la. Men nou te di konpayi an pa gen kapasite. E kòm de fèt, jisteman, BM pa t koupe kontra sa a. a West Indies e ke se yon lòt konpayi yo rele BEB ki pwal men kounye a achte gaz la. Donk, lè nou pale avèk Leta e ke gen sètèn dispozisyon ebyen ki pran, se dans l'objectif de satisfaire la population ki dwe jwenn gaz, nèg moto a. E si yo chanje l, yo pran twòp tan pou yo te chanje l, paske kriz gaz la, te gen kesyon ensekirite a, men pa t gen ase nan rezèv yo. Dayè pou le moman nou wè pa gen gazolin e jiska prezan bagay la poko rezoud. Donk nou gen yon Leta ki non sèlman iresponsab nan kesyon sekirite, men iresponsab tou nan kesyon jere kesyon gaz la. E yon peyi pa ka rete yon peyi tankou Ayiti pou l ap resevwa 40 mil baril, 50 mil baril, se tankou m ka di w y ap vann nou an detay. Kòman yon endistri yon peyi ka devlope apati di fè ke yon bato k ap pote se 40 mil, 50 mil, gentan kouri ale tounen Jamayik, pote yon bagay ankò, lè gen kòb? Non! Nou pi gran ke sa e nou pa ka jere. E kanmenm nou apresye le fè ke yo vle pran dispozisyon pou ke yo distribiye l nòmalman a lèd de yon lòt konpayi. E dènye mo n ap di ke gen de moun ke y ap arete semèn sa a pa rapò a kesyon de asasina Jovenel la. Nou panse ke fò yo kontinye arete tout moun ke yo sispèk e fò lajistis degaje l pou ke jistis rann bay Mèt Dorval, tout lòt moun ki te tonbe yo e prezidan Jovenel. E moun sa yo lè yo arete yo, fò yo pran dispozisyon pou yo rantre nan peyi a, pou yo vin esplike sa k pase, paske nan esplike nou ka wè yonn lye a lòt e gen anpil moun ki pa vle kesyon sa yo, yo eklèsi sou yo, nou ta mande pou ke tout moun sa yo, yo rantre yo nan peyi a, paske kèlkeswa moun ki tonbe nan peyi a, fò l jwenn jistis, e peyi sa a, se lè moun kòmanse jwenn jistis, ke moun ap konnen ke ni krim de san, ni krim finansye, fò nou pa fè ankò. Mèsi. Prezidan, Prezidan, èske. De konsansis. Dezyèm etap la, kisa nou pral fè? Kesyon sekirite, kesyon de prizonye politik, kesyon de ankèt Petwokaribe, Dermalog elatriye, kesyon de klima elektoral la, kesyon de konstitisyon, fòk nou gentan antann sou li. Bon, w pa antann sou anyen, epi w pral nan gouvènman. Sa w pral fè nan gouvènman? Sa lòt yo te konn fè. Nou pa gen anyen nou pral chanje. E lè nou te pran lari a, nou te di fò bagay yo chanje. Donk nou pa nan gouvènman. E nou panse ke gouvènman ki pral fèt la, ekout, se son de gouvènman kanmenm mòne, ki p ap pote anyen pou pèp ayisyen. Yo ka pote pou moun ki ladan l yo, men yo p ap pote anyen pou pèp ayisyen. Metwopolitèn, mwen kwè ke sa n ap pale la, se pou la zòn metwopolitèn. E pou lè depatman, plan an l ap aplike antre inite depatmantal yo, ki yo menm deja gen yon sètèn fòmasyon ke yo ka transfòme yo an inite anti-gang. Men sa n ap pale a, se la zòn metwopolitèn, paske zòn metwopolitèn nan, li relye tout lòt depatman yo. Si w lage Matisan, gen 5 depatman w lage. Si w lage wout Nò Kwadèboukè, ebyen le Gran Nò. E zòn santrevil la, jiska prezan, se vre nou se yon peyi initè e desantralize, men nou santralize, paske zòn santrevil la, se li ki kenbe tout komès peyi a, e nou ta sipoze pa kòmanse pa la, anvan ke n ale nan lòt depatman, piske peyi a bloke apati de Pòtoprens. Nan zòn metwopolitèn nan, pou konbyen de tan ou panse Leta kapab eradike gwoup gang yo? Si lè mwayen bay, mwen te di l deja, si aplike plan an, si vrèman gen entansyon pou yo aplike l, e si gen volonte, nan 3 mwa ap kòmanse gen rezilta. De bagay, e premyèman m ap di w, kesyon de puissance de feu a, lapolis genyen l tou, piske tout fizi daso yo, ok, pòte efektiv yo pa depase 1000 mèt. Menm si l rele Kalachnikov, AR-15, M16, se menm pòte a kèlke diferans prè. Dezyèmman, lapolis genyen 14 mil òm, nan 7 mil nan lazòn metwopolitèn. Mesye k anfas yo, yo pa gen ni mòtye, yo pa gen ni fizi, yo pa gen anyen. Donk m pa kwè ke jodi a, si lapolis moralman met nan tèt li ke l fèb, l ap fèb. Men lapolis, mwen panse, li gon minimòm, nou mande pou yo ajoute lè mwayen, ba yo lè zekipman, men m pa kwè ke lapolis nan sitiyasyon feblès, sa w ap di a, menm si gen anpil lòt moun ki gen fizi nan men yo. Dènye bagay ke m ap ajoute, pwofitan de kesyon sa a, nou te pale de prizonye politik yo, n ap di, ke prizonye politik yo aktyèlman nan prizon, yo pa ka jwenn manje, kote pou yo dòmi, yo prèske pa kite yo dòmi, gen sa ki malad nan yo, nou ta mande jisteman.